Hello everybody, kòman nou ye? M espere nou byen, m espere nou anfòm. Jodi a m pote yon lòt videyo pou nou. But avan m kòmanse, m ap di mèsi avèk ou menm ki abòne ansanm avè m. E byenveni avèk ou menm ki pral abòne ansanm avèk mwen. E mèsi ankò avèk ou menm ki toujou la avèk mwen. Ok guys, so videyo mwen pote pou nou jodi a, se pa yon videyo ki twò long, but se yon videyo mwen pral pale de, se pa sèl gason ayisyen ki renmen bat fanm, ok? Se pa sèl gason ayisyen ki renmen bat fi. Ok? So, se de videyo sa mwen pral pale guys. Rete branche pou rès videyo an. Ok guys, jan ke mwen di an, se pa sèl gason ayisyen ki konn bat fanm. Ok guys, gason blan yo fè l tou. Ok? Ban m di nou rezon an. Paske sa te pase prezans mwen, devan je m mwen t ap gade, ok? So, se pandan mwen te sòti lan makèt, m te sot fon ti makèt, lè sa m te ansanm avèk baby, and pandan n ap mache, m ap monte yon ti mòn, and then, mwen wè yon machin blan ki pull up, yon machin blan ki kanpe nan lòt bò an. Kounye a, se le moman, pandan m wè machin nan kanpe, m vire gade, se le moman m wè yon fi k ap rele, "Help me, help me, ede m, ede m," l ap di ede l, like, patnè a ap bat li. So, vrèman, patnè a t ap vrèman bat li, te prèske toufe l nan machin nan. So, tout lè l t ap di sa, mwen pa t ka fè anyen. And then, se pa ke mwen pa t ka fè anyen, but m te ansanm avèk baby, m te ansanm avèk pitit mwen an, timoun bò isi yon jan crazy, and then m pa t vle kòmsi e ke pou m te just rale telefòn mwen, m rele 911, and then pou misye te, you know, ou konn moun bò isi, yo crazy, yo pa mande Bondye depi yo high, depi yo sot pran whatever, medikaman yo a, whatever, ou konnen, you know. Kounye a, and then, mwen te rete, mwen pa t rele polis. And then, but mwen te vin pè paske mwen te ansanm avèk baby. And then, se sa k fè mwen te plis pè, and then pa t rele polis. But, te gen yon granmoun nan wout lan tou. Nou youn pa t rele polis, but annapre, nou te vin wè yon polis, avan sa, tifi an te vin sove nan machin nan, li kouri, patnè a ouvè pòt machin nan, l kouri dèyè tifi an. And then, m pa konnen si e kòmsi yon moun li te wè, and then li vin bay tifi an vag. Kounye a, li vin moute machin nan l ale, tifi an menm te gen yon truck, yon gwo kamyon yo, tifi an rete dèyè l. Kounye a, pandan li rete dèyè l, and then nou, e konsa tou, pandan n ap moute, nou wè yon polis ki ap parèt nan yon machin e ke nou di l, men kisa k te, men kisa k pase, men kisa k pase, gon ti dam dèyè kamyon sa, and then polis, li te gon patnè ki t ap bat li, so, kounye a polis la, nou di polis la al gade, polis la ale, l al gade, m pa konnen èske li te jwenn li ou pa, paske mwen te vin ale, m pa konnen kijan sa te pase, èske tifi an te vin fè polis arete l, oubyen whatever, m pa konn sa k te pase apre. But, yeah guys, se videyo sa mwen pote pou nou, pou m di nou ke se pa sèl gason ayisyen ki renmen bat fi, e gason blan yo renmen fè sa tou. E lè, e moun li t ap bat lan, ti dam li t ap bat la, se te yon black li te ye, e te yon fi nwa. Kidonk, so, m pa konnen what's going on, kisa k te nan tèt li, si l te sot fimen oubyen kisa k te pase l. So, yeah. Ok, li te bat li vrèman, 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 vrèman hard. M pa konnen kisa k te pase. So, yeah guys, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou e pou m fè nou konnen ke gason ameriken renmen bat fanm tou e se toutan yo pral nan prizon pou sa. So, ok guys, so, m pa vle pou n di konsa, se sèl gason ayisyen te renmen bat fanm. Non, tout nasyon renmen fè sa. So, yeah guys, se te ti videyo sa mwen te pote pou nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. M espere nou renmen l. Si nou like li, ba l yon thumbs up. Pa bliye share, kòmante avèk zanmi nou, fanmi nou, and n ap wè nan yon lòt videyo ankò, guys. Bye!